Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. E sitou espesyalman avèk tout moun ki ka swiv mwen sou chanèl mwen an. E moun ki sou Facebook osi. Moun ki sou Facebook, ka swiv mwen sou paj la, ki paj mwen an ki se Yolin Teknoloji. Donk e sa ki sou Instagram osi. Donk e m ap toujou mande nou abòne avèk chanèl la, si se premye fwa w ap gade l. E si w te deja fè pati fanmi lan, si w deja abòne avèk chanèl la, se pataje videyo a, kòmante, bay opinyon w. Donk, ti sijè mwen vle pale jodi a, se èske se blan ki kòz Ayiti nan eta l ye a la, oubyen èske se Ayisyen? Se de kesyon sa yo mwen m vle bay opinyon m sou yo. Premyèman, n ap reponn kesyon èske se blan ki kòz echèk Ayiti ap sibi jounen jodi a e ki mete Ayiti nan degre l ye la? Premyèman, m ap di nou non. Poukisa mwen m ap di non? Paske nou kapab wè se pwòp Ayisyen menm ki kraze Ayiti. Nou pa ka di se blan. Paske se pa sèl nou menm ki nan Karayib la. Tout peyi ki nan Karayib la ap mache byen, se sèl nou menm ki pi mal nan ka, ki pi pòv e ki pi mal, ki pi lèd nan Karayib la. Poukisa? Si se blan ki t ap, ki te ka mete Ayiti nan echèk li ye a, li te kapab mete Repiblik Dominikèn nan menm sitiyasyon an tou, li kapab mete lòt peyi yo tankou tout peyi ki nan Karayib la. Donk, nou pa ka ba blan reskonsab echèk nou. Poukisa m di sa? Lè gen manifestasyon, moun ap goumen pou pouvwa, kiyès sektè, menm sektè prive a itilize pou kraze peyi a, se menm ti nèg ki di k ap goumen pou yo vin pran pouvwa. E se menm ti nèg nwè sa, se menm Ayisyen yo itilize pou kraze peyi a. Menm blan, menm lè blan vle jwe nan tèt nou, kiyès yo itilize? Kiyès moun ki sou teren an k ap boule kawotchou, k ap boule machin peyi a genyen? Pandansetan nou pa fabrike machin, se pwòp Ayisyen k ap boule. Se pa blan nou wè ki vin kraze peyi a. E menm sektè prive a, yo bay kòb, men se pa yo menm ki sou teren an k ap kraze peyi a. Donk nou kapab wè se menm Ayisyen menm. Se paske Ayisyen pa gen bon lafwa. Se sa k fè w wè Ayisyen nan eta yo ye la, yo pa gen tèt ansanm. Yo tout wè tèt yo sèlman. Se sa k fè nou menm, menm Ayisyen menm ki kraze Ayiti, ki fè w wè li nan eta li ye jounen jodi a. Donk, se echèk nou menm ankò. Se sa k fè w wè yon seri bann bagay k ap pase, anpil moun, lòt nasyon ap kòmante di, genlè se Bondye ki fache ansanm avèk nou. E menm lanati bouke ansanm avèk nou. Donk sa vle di ke nou fè twòp bagay. Nou pa renmen wè peyi a. Se nou menm menm ki kraze peyi a. Ou fè efò ou achte, ou achte yon ti machin. Moun, yon pwòp moun ki rekonèt ou pran pòz se manifeste y ap manifeste, i mete dife ladan. I konnen byen sa i fè a, sa vle di se pou nou tout menm jan pou pa genyen l. Depi li menm li pa gen yon bagay ou menm ou pa dwe posede l tou. Ou gen yon ti bèf ou achte, pwòp moun ki nan menm zòn ou l ap bat pou wè si yo ta tiye l. Donk sa vle di se pou nou tout pa posede. Sa vle di mantalite ayisyen an menm se nou menm ki pa bon antanke nasyon. Ki pa bon, ki pa pran konsyans. Donk se sa k fè de jou an jou, ou wè se nou menm k ap frape. Lè se pa tranbleman de tè, tande se prezidan yo tiye, eksetera. Donk, e se peyi ki di, yo di ki bay plis kretyen. Se de bann lougawou ak bib. Se pou nou chanje mantalite nou. Se pou nou repanti tout bon vre. Pa pran bib kenbe nan men nou, ap mache fè ti boutik sou non legliz, ti boutik isi, ti boutik lòt bò, sou non se legliz n ap fè. Poukisa nou pa fè de twa, on legliz nan chak kominote? Donk sa vle di se komès n ap fè. Nou p ap sèvi Bondye vre. Se sa k fè w wè nou nan eta sa e n ap toujou frape. Donk, lè pèp Izrayèl la te konn dezobeyi Bondye lontan, Bondye te konn kite lòt nasyon maltrete yo, te konn kite move bagay rive yo. Donk, byenke jounen jodi a nou pa ka di se Bondye k ap fè sa k ap pase Ayiti yo non, tankou tranblemanndetè eksetera k ap pase non. Men, nou fè twòp, nou adore Satan twòp. Se nou menm ki plis adore Satan nan Karayib la, e se nou menm ki pi lèd, se nou menm ki pi pòv, e se nou menm ki plis pase mizè. Kite adore Satan. Netwaye kè nou konsa nou pa janm konnen jenerasyon sa ki la anvan nou mouri nou kapab wè yon chanjman men se kite adore vye pye bwa k pap itil nou anyen pye bwa yo se fwi Bondye mete pou yo donnen. kite adore Satan, Satan pa ka itil tèt a'y. Konsa n ap wè peyi nou an avanse. Mèsi anpil, ou sou chanèl Yolin Teknoloji a. Jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Mèsi anpil.